Donk, lè yon moun pran yon desizyon konsa, se gen anpil kouraj. Li felisite l, li pou yn fwa, li dakò avè m. M ap fè yon efò avan m mouri, petèt m ta fè yon dezyèm bagay. Ki desizyon sa li dakò? Ma décision est maintenue, elle est irrévocable. Je jure sur la tête de mes enfants que j'aime beaucoup, rien au monde p ap fè m tounen Ozetazini. Rien, rien au monde. E m ap mande Bondye lavi a, k ap tande m la a maten an. M ap mande gran frè m Jezikri maten an pou l ale dwat bò kot Papa nou, pou l di, fè m gras, pa fè m fè maladi ke se Etazini ki gen tretman an. Sinon, m ap asepte pwòp swisid mwen. M p ap tounen ankò Ozetazini. E koute, mesye, m te di l yè, la honte est un sentiment révolutionnaire. Ou wè m kanpe sou afè elikoptè a. Ah, ou kanpe. M kanpe. M pa nan mande moun kòb ankò. E kòb ou te gentan ranmase yo? Ah, ben, pa mwen ki te ranmase, pa mwen yo te voye bay. Sa, epi kòb y ap antre nan kote, se sa k te ranmase a, y ap bay li yon kote, èd, kote y ap ede moun, kote gen, nouvèl la, la, poukisa w kanpe? Mwen, m pa pral kote a, epi m ap mande moun ranmase kòb moun yo ban mwen. Èske sa annik pase nan tèt ou konsa ou lage l? Fò lojik mèt la. Fò lojik, fò reyalis. Bon, m di m pa pral kote epi m fin fou chak maten ap mande moun yo kòb kote a pou voye ban mwen m woule elikoptè. Bagay sa pa enterese m ankò. Bon, elikoptè pa t pou ou, se pa pou peyi an. Ou ta ka delege, delege yon moun. Mwen, Bob, m ta fin ranmase yon elikoptè, m ta pral pran l bay peyi kraze. Kot sa yo te ye deja yo? Gade fou mèt la. Donk enjenyè a fè sa l vle, sa l ap retounen. Enben, la retire, dwe retounen moun yo kòb yo. Oubyen al nan èv de byenfezans epi bay sa k te ranmase a. M pa bezwen. Ou pa pral ka gangan, ou pa bezwen lwil li pou pase sou ou non. Bon, w pa prale epi l ap voye lwil ba w ap pase sou kò w, e kòmsi w t ale. E tankou w t ale. E kòmsi w t ale. Epi m pa sot nan fanmi mandyan tou mèt la. M sot nan fanmi kouraje, moun ki avèk suè nou, nou reyalize sa n reyalize. Epi m te santi m kòmanse piti tou. M te santi sa diminye m kòm Bob chak maten ap plede bay nimewo pou yo voye kòb. M kanpe. Pa nan radòt konsa ankò. Enjenyè fè sa w vle ak sa k nan men w lan. Si w jwenn kote gen timoun andikape, moun ki bagay. Kote w ye a gen moun ki nan sitiyasyon konplike. Ozetazini an gen moun ki anba pon. Al Miramar, anba pon Miramar, pataje l nan non m. Bay. Epi pa tounen kòb bay moun. Bay moun ki nan bezwen. Non, non, men, oh, oh. Pa tounen kòb bay. Kounye a, m pral chita avèk. Yo bay nèt. Kòman sa, zanmi? Gen moun ki gen pwoblèm. Bon, yo te bay li, bon, e fini. E fini. Kòman sa? Epi, Nèt lajan. Nou vle m di nou bagay? Tout bri m ap fè a, kòb la pa t ko menm 10 000 dola. Hein? Gwo koze w di la? Menm jan a machann anba lavil yo k ap fè la, k ap bay moun yo. Konprann? K ap ankouraje moun yo. Ayisyen pa kwè nan Ayiti ankò, tande mèt la. Menm sa k bon, moun yo lòt bò pa gen elikoptè, bèl ak elikoptè, bon, m ap fè enteresan. M pa menm kwè l te 10 000 dola. Non, te di prèske rive sa? M pa menm kwè. Tout bri gagann ou wè n ap fè la. Bon, e pa pou sa non, m t ap kontinye. Gen de jou m t ap rele, m di fè transfè, etsetera. Men, ou konnen, m pran desizyon. Kounye a, sa avèk Kolonèl Himmler Rébu, m pral konpoze la a. M pral konpoze a Reynold Georges. Donk, pou m wè yo menm ki pa janm ale a, kisa sa fè sou yo. Epi pou m kòmanse aprann, konprann, m ap fè les têtes vè Kanada, m ap pral lòt kote, m gen Schengen, pral bagay, men.